Wè, men moun pastè Marco ki te vin dèyè m Kanaran, men malerèz li mennen vin viktim yo, vin pran bal yo. Nou menm nou pa kriminèl. 3 moun sa yo nan men m toujou. M ap voye yo ale talè. E ou menm, pale non. M ta renmen tande w. Pa poze m kesyon. Wi, kòman pastè Marco fè pran nou pou l mennen nou la n vini? Nou pa konnen gouvènman k pwoblèm, nou pa nèg a zam? Kounye a la, m swiv ekip la. Kounye a la, m vin jis la. E dam sa, sa l genyen? Sa dam sa genyen? Nan fwote, m ba l fwote l nan bouch. Ok. Sa e sa pastè Marco te ba nou, l di nou pa pran bal yo? Sa e sa pastè Marco ba nou, li di nou pou nou pa pran bal yo, a vre? Byen, byen ranje kò w pou yo wè pastè Marco. Ok. M pap tiye nou non, m ap voye n ale. Kòm tout sa m di yo jije kòm kriminèl, m panse rès sa k pa enbesil yo, a idantifye vrè kriminèl yo. Yon nèg bezwen peye kontra dyab li mesye. Konsa l leve yon gwo jou samdi epi tou pou l vin mennen yon pakèt moun a la bouchri. Hein? Kounye a si m te kriminèl la èske m pa t ap gentan tiye nou? Wi. Hein? Pastè mwen menm m pa pale mal de nou ditou. Ok, wè pastè Marco kounye a li kriminèl la? Wi. Pa gen pwoblèm non. M fè videyo nou, sof ke lè m ap voye nou ale, pou peyi a pa al panse m ekstèmine nou. M ap fè yo depoze nou sou lari, y ap mete nou nan machin pou yo bay peyi yon ti bout videyo. Tande?